Ou menm ansanm avèk Cicie, èske nou te renmen oubyen nou te jis ap kolabore mizik? Ok, ok, sa vle di ke ou te pran Cicie pou te pwodui l? Wi, rap kreyòl mizik bòt. Ok. Pandan ke nou rive sou Cicie a, nou konnen mizik ou te fè ansanm avèk li a, se Lavi Pòtoprens. Mizik sa kote ou te fè videyo a, nou kapab di gon pati nan videyo sa ki fèt Ozetazini. Èske ou kapab pale nou kòman. Non, non, Lavi Pòtoprens, nou pa t fè Lavi Pòtoprens Ozetazini. Non, oh, non, vini, vini jwenn mwen. Oh, vini, vini jwenn mwen. Vini jwenn mwen. Kote ke ou te fè mizik sa, ou te pran yon pati ladann Ozetazini. Èske ou kapab eksplike nou kòman eksperyans sa te ye, puiske l pa t sou sòl ou, epi nou konnen ke ou te rankontre ansanm avèk yon chinwa lè w t ap fè videyo a. Pale nou de eksperyans sa. Wè, eksperyans lan te ok man, paske e te de twa jèn ayisyen ki te nan yon lekòl videyografi, so yo te ba yo fè yon devwa, yo te tou itilize mwen mas pou yo fè videyo sa. Nou pa t menm deplase al twò lwen. Ok. Nou fè videyo a nan anviwònman an, epi gen youn nan jèn yo ki t ap travay nan yon Pizza Hut. Epi chinwa a wè m, chinwa a di, oh, misye gen yon ekip bagay nan kou l men misye, sa l ye? Epi nèg la di yon atis, epi chinwa a di, oh, nou pral fè videyo, enben men machin mwen al fè videyo. Nou pa t menm atann e sa te fè n plezi paske nou wè te gen yon lòt nasyon ki te itilize pasyon, ki te rekonèt ke m se yon atis, m pral fè videyo san m pa t menm mande l, epi li te ofri nou machin li san n pa t menm depanse kòb la, sa te bon. Ok, èske tankou sa yo ki nan kou la, èske ou kapab eksplike moun yo kisa sa yo reprezante pou Dòti? Sa yo fyète m paske sa yo e ikann mwen, yo reprezante Dòti. Depi ou wè Dòti avèk sa yo dedouble. Ah, sa vle di level la monte nèt. Yeah.